Pa gen bagay m renmen konsa. Lè medam yo di yo pap pase de mennaj. M dakò avè nou a 100 pou 100 medam. Men elas, nou pa konn kòman pou n fè yon bon chwa. Mennen koulèv la lekòl se 1, men fè l chita se 2. Ebyen se rezon sa k fè nou menm nou la. Nou la jis pou nou kapab ede w a surmonter kèlkeswa difikilte ke w ta genyen sur le plan sentimental. Wa m pral di w yon bagay la w ap sezi. Wè nan ti bout videyo sa, m pral montre nou, nou pral aprann ansanm. Comment choisir son partenaire de vie. M pral di w yon bagay la w ap sezi. Wè nan ti bout videyo sa, nan ti bout videyo sa. Ou menm ki ta renmen fè yon chwa, yon chwa pafè, ebyen, stabilize w la, rezilta w la deja nan men w. Ok, san n pa fè plis pale anpil, ann ale. Sa fè lontan ke w ap chèche yon moun. Men malgre sa, w anvizaje plizyè, ou wè plizyè ke w ta renmen avèk yo san w ale avèk yo. Men w pa konnen kiyès nan yo ki pa w la. Ebyen zanmi m, men kisa w dwe fè? Ebyen premye bagay ou gen pou fè zanmi m se poze san w epi reflechi. Paske kouri pa fè rive. Prefere w mize nan wout zanmi m men w pote bon nouvèl. Lè ke w fin poze ou poze san w reflechi. Pa egzanp nan refleksyon ou gen dwa di, Kiyès mwen ye? Ki jan de moun ke m ta dwe genyen nan men m? Poukisa m bezwen moun sa? E ki kote m vle rive ak moun sa? Ebyen pa rapò a tout kesyon sa yo ke w poze tèt ou, Kounye a se ou menm ki pral reponn yo avèk tèt ou. Pa egzanp, ou di, Kiyès mwen ye? Waw! Mwen se yon kretyèn. Mwen se yon moun senp. Mwen se yon moun ki vrèman apa. Yon moun ki pa nan tout sòs. La, ou gentan reponn tèt ou a premye kesyon an. Mentenan ou pral pase nan dezyèm kesyon an. Ak kiyès ke m ta dwe renmen? Pa egzanp, ou gen dwa di, Mwen ta renmen gen yon moun ki senp, yon moun ki vrèman kominikatif, yon trè bo gason respektye, yon òm saj, yon òm konsyan, yon òm pasyan. Donk se ou menm ki pral di tout kalite ke ou bezwen nan moun nan. Alò sa se pou dezyèm kesyon an. Pou reponn a twazyèm kesyon an, w ap di. Twazyèm kesyon, Poukisa ke m ta renmen moun sa? Donk, pa egzanp, nou gen dwa di, Mwen ta renmen genyen l pou tout vi m, pou nou viv ansanm, pou lanmou nou mate sou tè a jis li rive nan syèl la. Pou l briye, pou tout moun ka wè l e pou tout moun ka kopye sou li kòm yon vrè amou. Pou nou marye, pou nou fè pitit e pou nou mouri ansanm. Alò tout sa yo se ou menm ki pral di tout sa ke ou ta bezwen nan moun nan. Donk nou n ap pase nan katriyèm kesyon. Ki kote ke m ta renmen rive ak moun sa? Ebyen mwen menm ansanm avèk moun sa, mwen ta renmen pou nou kòmanse e pou nou fini ansanm e jis lè nou ta rive nan paradi. Pou n al bay Bondye glwa ansanm. Pou nou prezante devan l kòm de moun ki te fòme yon bèl koup. Nou te fòme yon koup pafè e anpil moun te pran egzanp sou vrè amou nou an. Waw! Wè lè ou fin fè premye aksyon sa zanmi m. Ban m di w. Wè anndan w, ou santi kòmsi moun nan gentan la, li devan w, ou gentan kòmanse viv avè l. Ou santi ou gentan ap viv nan yon paradi paske ou gentan pase premye etap sa. Ebyen travay la poko fini. N ap pase nan dezyèm etap la. Etap 2. Aprezan, ou fin gen kiyès ou ye, ou fin gen ki jan de moun ou ta bezwen, ou fin gen kisa ke ou bezwen l e ou fin genyen ki kote ou vle rive avè l. Aprezan sa ke ou gen pou fè, ou bezwen lapriyè. Lapriyè a kisa? Donk m pa konnen kisa ke ou sèvi, èske se Allah, èske se Jewova, m pa konnen kisa ke ou sèvi. Men, sèl sa m konnen, il y a un seul vrai Dieu, le Dieu Jéhovah, le créateur de l'univers. Donk, ou mete jenou atè, ou lapriyè. Ou lapriyè avèk lafwa, avèk yon fèm konviksyon. E aprè sa, ou tou kwè ke Bondye ap fè l jan ke w mande l la. Donk, aprè sa, ou kòmanse chèche. W ap chèche. Si tout fwa, ou te mande Bondye, ou te mande 3 ou 4 ou 5 ou 6 bagay nan moun ke w ta bezwen an. Ou arive jwenn youn ki genyen, si w te mande l 6 ou jwenn yon moun ki genyen 4 ladan l, ou ka kenbe moun sa. Rezon an paske moun ou bezwen an li pap janm jan ou vle l la paske l pap sot nan syèl. Se sou latè li ye, se ou menm ki pral kreye ansanm de bagay ke ou ta bezwen nan li menm. Aprè ou fin jwenn moun sa kounye a, ou bat ou genyen l. Aprè ke ou fin genyen moun sa kounye a wap swiv li. Wap viv avè l, wap swiv li, wap chèche tout bagay de li. Aprè ou fin wè ke tout sa ke ou te bezwen yo, ou wè ou ka mache avèk moun sa, Ebyen kounye a, gen yon lòt bagay ke ou pral fè. Ebyen piske ou fin pase tout etap sa yo, ou wè ke se moun ou an, kounye a ou bezwen konfime l. Pou w kapab konfime moun sa kounye a, ou bezwen pase l yon ansanm de tès. Donk nou ta renmen di w plis bagay toujou. Men nou pa vle videyo sa twò long. Nou vrèman regrèt dèske n ap kite w. Men pa bliye, abòne, aktive ti klòch notifikasyon an paske swit videyo ki gen pou l tonbe a, nou pral montre w 6 siy, 6 tès ke w kapab pase yon moun jis pou kapab wè èske se moun pa w la li ye. Anfèt, si toutfwa ou te enjoy de ti videyo sa, pa bliye like li, pataje l avèk tout zanmi w yo. Se te Dizay Santimantal, nou kontan pou nou te avèk ou, randevou kase pou yon lòt videyo. A la pwochèn. Tchaw!